Nou pa gen chwa paske yon moun ki fèt Akayè, li sipoze fyè de komin sa ki bay nesans a peyi Dayiti. Paske du 16 au 18 mai 1803, lòske nwa avèk milat yo te vin met tèt yo ansanm, se lè sa yo te kreye la nasyon ayisyèn. Donk la nation haïtienne est née à l'Arcahaie. Se sa k fè mwen toujou di, tout dirijan peyi Dayiti, si yo te metrize listwa nasyonal, Akayè se pa yon kote yo t ap janm neglije. Ou wè nou reyalize yon 200 zan, prèske san Leta. Yo te konn voye lajan cash forward k ap gaspiye nan komin nan, ou pa wè sa k fèt. Men ane sa a, nou di nou menm nou pral fè pwòp fèt nou e nou montre ke nou kapab. E mwen menm m ap di sa jodi a, la diaspora archeloise, si yo mete avèk les locaux, chak ane nou ka reyalize 18 me nou, chak ane nou ka reyalize fèt komin nou. E nou fyè de Akayè, nou fyè ke c'est la première ville nègre du monde. Ou pa an Ayiti, men èske gon estrikti e òganize nan dyaspora archeloise la ou nan tèt li ki fè tounwa sa posib? Au niveau de la diaspora, gen plizyè asosyasyon ki ap travay pou yo wè kòman yo ka ede Akayè. Pa egzanp, a Montréal, genyen l'association Retrouvailles des Archelois de Montréal ki patisipe nan konkou dikte a, ki patisipe nan tounwa sa a la. Genyen òganizasyon ki rele l'Unité Haïtienne ki regwoupe yon pakèt Ayisyen, y compris des Archelois. Ebyen, yo menm la, yo te prezan nan selebrasyon 200 zan sa a. Li p ap kanpe, li pral kontinye. An desanm pral gen aktivite, pou Pak pral gen aktivite, pou 18 me pral gen aktivite. Ça s'arrête pas. Kisa k ba w atachman sa a vil Akayè? Parce que c'est la ville qui a donné naissance à peyi Dayiti. J'en suis fier. Mwen se yon ansyen dirijan Catherine Flon. M se yon ansyen dirijan MENA. MENA se te ansyen kapitèn Catherine Flon. E AFC se youn nan ekip nou pwopilse au niveau de la diaspora. E pou nou te pèmèt li rive nan nivo li rive a la avèk prezidan Izolan. E se moman pou m voye yon fyè chandèl pou yon jèn tankou prezidan Izolan, ki montre fyète l pou Akayè e ki toujou fyè pou l di ke li se moun Akayè. E nenpòt moun ki konn louvri paj istwa peyi Dayiti, ou pa ka pa fyè de Akayè. An deyò de aktivite festiv 200 zan Akayè, ki lòt bagay konkrè nou genyen pou n kapab chanje imaj Akayè? E pou 200 zan sa a la, li demare 17 oktòb, l ap fini fen desanm 2021. Le 18 novembre, nous allons réaliser ce qu'on appelle les états généraux de la cité, ki pral reyini diferan sektè daktivite yo, ekonomi, lagrikilti, moun ki nan sante, moun ki nan edikasyon, pou nou poze les problèmes de la cité. E nou pral reyalize des assises, kote nou pral fè diferan atelye, e de ces ateliers pral genyen yon sentèz ki pral fèt kote nou pral reyalize ce qu'on appelle le livre blanc du bicentenaire. E se avèk livre blanc sa, kèlkeswa majistra ki pral eli a, nou pral enpoze l pou n di l pandan 5 an, pandan 10 an, pandan 20 an, men sa ki pou fèt nan komin nou an. Pourquoi pas? Paske le sport se youn nan bagay ki kapab fè peyi Dayiti devlope. Nenpòt prezidan nou ta genyen ki trè entelijan, ki konn wòl spò anndan yon sosyete, ki ta di l ape envesti dan le foutbòl, ou mèt kwè m, aprè 5 an w ap wè rezilta yo. W ap kòmanse genyen plizyè Ayisyen ke yo pral anvwaye an Ewòp, ke yo pral retni dan dè klèb. Aprè 10 an, nou pral gen plizyè miltimilyonè ki se dè Ayisyen ki pral vini ede peyi Dayiti. Ou konn jan Ayisyen an, jan l atache avèk fanmi l. Lè l vin genyen, ebyen, li rale tout lòt fanmi l yo. Ebyen, a chak fwa nou ta genyen yon milyonè, e kòmsi se 50 lòt moun ou pral ede. E lè sa, l ap miltipliye, w ap redui povrete a, e ou pral redui tou ladelenkans. Lè w gen de jèn k ap jwe foutbòl, ebyen, lè yo pot zam ba li, l ap di non, li menm li pa nan fè zam. Zam ni se balon e sou teren an. Ebyen, yo pa gen lwazi, yo pa mete chanpyona pou yo, ebyen, lè yo pote zam pou yo, yo wè se meyè bagay ke yo te ka genyen. Ò, pou nou fini avèk delenkans sa nan peyi a, nenpòt pouvwa ki vini, ki mete spò nan tout peyi a, W ap rele ti jèn nan pou di l, a m gon revòlvè la, li di w non, sa e pa afè pa m. Ou fini avèk sa wi. Anpil jèn nou yo ou wè ki nan kidnaping, ki nan vòl, se paske yo pa gen anyen pou yo fè. Leta, moun ki vin nan leta, ki sa l fè? Li vin plen pòch li. Y ap peye kay pou yo, sa di ke kay la se pou yo li ye, yo lwe leta l. Yo vin nan palman, se pa anyen y ap regle. Epi ti jèn nan ki fin fè inivèsite l, se sou yon moto l oblije ale. Enben, lè yo vin ofri l zam, li wè ti jèn nan la, yo di l li nan kidnaping, se li ki gen bèl medam, se li menm k ap mete bèl tenis, li menm tou l bezwen mete. Enben, l ap pran yon zam tou. Otomatikman, yo menm yo gen d'autres activités, yo menm pou yo adone yo. Non monchè, y ap kite nan sa yo ye a la. Anpil fwa yo di w, se pa ladan yo ta ladan l, men yo pa gen lòt chwa. Enben, se de dirijan serye pou nou genyen, konsekan, ki renmen peyi Dayiti, pou n ka soti kote nou ye a la. Si w wè w moun Akayè ou pa fyè de komin sa, se paske w pa konn istwa komin sa. Mwen menm, tankou m di w, se la, du 16 au 18 mai 1803, yo ta pral non sèlman reyalize la création du drapeau, men se pandan kongrè sa a, yo ta pral chwazi Desalin kòm chèf pou dirije lame endijèn. E se menm peryòd sa a, pandan kongrè sa a, yo ta pral redije le plan de bataille pour l'assaut final. E se plan de bataille sa a ki ta pral ba nou Vètyè, e se Vètyè ki ta pral ba nou Gonayiv premye janvye. Donk, tout a kòmanse a Larkayè. Donk, si w wè m pa fyè de komin sa a, se paske m pa konn istwa de peyi sa a. Ò, m konn istwa komin mwen an, se sa k fè m fyè de li. Mete nou o travay pou nou travay pou nou retire Akayè nan sa l ye a la, paske a yon sèten moman Akayè te difisil anpil. Depi lè mesye Martelly te kreye komin de Monwi a, te vin genyen anpil ak de banditis nan komin nan. De politisyen te konn itilize komin nan tou. Se kòm si se te yon teren pwopis yo menm pou yo te reyalize afè pa yo. Komin nan pa janm benefisye anyen. Jodi a, n ap fete. Mwen menm m founi je m pou m wè si yo, si y ap la, kisa yo pote kòm apò. Paske nou menm nou bezwen yo jodi a pou nou genyen yon lòt Akayè. Otomatikman nou genyen yon lòt Akayè, nou genyen yon lòt Ayiti.